Bonjour, bonsoir, sè m ansanm avèk frè m, ebyen, se yon plezi pou m rankontre ansanm avèk ou ankò. Ebyen, sa k fè nou fè ti videyo sa, se paske Bondye pale ansanm avèk mwen ankò e mwen te twouve ke li nesesè pou mwen pataje ansanm avèk ou sa ke mwen te wè a. Ebyen, le 10 desanm, mwen t ap dòmi, epi lè mwen wè Prezidan Trump ki kanpe dèyè yon chè ki t ap preche, epi mo li t ap preche atravè tout diskou li, se te lapè. Chak fwa li ouvri bouch li, se lapè sèlman ki t ap soti. E menm kote a, mwen wè, mwen tande vwa Bondye ki di mwen, se konsa sa sipoze fini. E menm kote an, Lesentespri tou fè m konprann sa sa vle di, se paske sa make kòmansman grann tribilasyon ki kòmanse avèk lanlèvman de legliz epi kòmansman de la grann tribilasyon e destriksyon de mond sa ke n ap viv lan. Ebyen, lè mwen leve, imedyatman mwen pataje sa ansanm avèk yon gwoup ke mwen fè pati ladann sou Messenger. E se pa yon gwoup ayisyen, men se yon gwoup nou plizyè soti nan plizyè state, e se nou tout se etranje, men fanmi an Kris. Epi gen youn nan sè yo, nou gon sè nou yo, m ap pataje link lan ansanm avèk nou. N a al gade videyo an, si nou kapab konprann anglè, e paske li pa fè videyo an kreyòl. Ebyen, li fè rèv sa an 2018, e rèv sa ke li pataje ansanm avèk mwen an, li desine l nan foto sa m ap montre w lan. Ebyen, foto an, kote li ekri, misye ap preche lapè, men se yon fo pè li ye. E li wè se la sa sipoze fini. Donk, sa vle di Bondye ap anonse nou, ap anonse nou ke nou pa rete tan ankò, ke nou vrèman tou prè minwi, e aprè minwi, l ap two ta. Donk, si w ap tande revelasyon sa, m ta renmen ou panse ansanm avèk sa, repanti, e li lè pou rantre. M konnen li ka difisil pou nou kwè nan sa, paske nou poko janm viv yon bagay konsa, e Bondye di li, Bondye, li di li, li di evènman sa ki pral pase an, poko janm gen konsa depi latè egziste. Donk, pral gen anpil kriye, pral gen anpil kriye. E si w ap tande mesaj sa, anlèvman de legliz poko fèt, li poko two ta. Donk, li lè pou repanti, li lè pou rantre lakay Bondye, paske nou pa rete tan ankò. E pou m kapab fè w konnen, si w ap tande videyo sa, e nou konnen ke gon yon diskou mesye prezidan ke gen pou l fè nan le 14 desanm, nou pa konnen, n ap swiv, n ap gade, n ap wè, men gon pwovèb ayisyen ki di konsa, malè avèti pa touye kokobe. Donk, se sa k fè mwen pataje sa ansanm avèk ou. Donk, se yon compte à rebours pou l'heure de destruction. Donk, prepare w. M kwè m tande anpil mesaj deja sou sa, anpil moun bay mesaj. Donk, jis prepare w. M te kontan ansanm avèk ou. Si nou pa rankontre nan lòt videyo ankò, ebyen, n a kontre anlè a pou yon cookout pou selebrasyon de legliz. Au revoir, se sè Midsy Bastien. Mwen renmen nou anpil. Bondye beni w. Ke Bondye ouvè zye w. Ke Bondye ouvè zye espirityèl ou e ede w prepare kè w. Au revoir.